Bonswa. Jessica, kòman w ye menm? M anfòm, ou ye ou menm? Ki nouvèl? M la, m poze, m pa fè bri. Mezanmi pitit, kisa w ap fè la menm? Ha, ou konnen. Nèg p ap fè anyen chak jou m leve chita nan baz. Jodi a m te deside ret nan yon kwen pou m reflechi, pou m fè yon repanse m ak lavi a. Mezanmi, e pa dat m ap chache w non, nan tout kwen, nan tout rak m ap chache w, m pa janm ka wè w. Gade, sa bèl fè moun wi. Nan tout kwen, nan tout rak, ala manti. Ou fè m sezi. Ou panse m te ka ba w manti? Bon, m pa di sa, men sa k pase menm? Ki mirak! Mwen gon anvi depi maten. Ki bagay? M ap chache w nan tout peyi a, m pa janm ka jwenn ou. Pa di m, e poutan m di wè shit man. E m pa vizite lòt bò a menm non men, depi maten la m chita men m ap pran silè m la. M gentan fè nenpòt 3 vwayaj lakay ou a m pa jwenn ou. Ki bagay? Sa k pase an men di m non, sa l ap fè? A 3 zè m ap tann ou lakay la. 3 zè? Wi, 3 zè, 3 zè, 3 zè edmi. 3 zè edmi m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Kounya pou m gade kilè l fè la. Shit. Li 3 zè 15. 3 zè 15. 3 zè edmi m ap tann ou lakay la. Sa k fè n pa ka tou ale kounye a? Sa fè w pa ka tou ale ansanm avèk mwen, papa m lakay la. Li pral sòti kounye a la. Li pral sòti? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. M ale, di ko pa vini non. Si tout bagay ok, tout bagay ok. Ebyen dakò. Ok. Kèt mesye. Kiyès m t al tcheke la menm? M t al tcheke. Kèt. Kèt, Jonathan pa gon sòs pwa anba? Kèt, ala mouda Jonathan, m ap pran sòs pwa l la la. Pral devore manmzèl la pa anvi l anvi. Pral. Wi, se kiyès? Oh, bonswa, kòman ou ye? Bonswa, m anfòm gras a Dye, ou menm? Ou konnen m. Waw, e sa k fè m renmen w pou sa wi, paske w respekte lè a. Ou konnen m pa ka nan manti a. Antre non. Ok. Chita wi cheri. Ok, dakò, dakò chouchou. Ok. Aprè sa, mèt pote m bagay pou ou pou bwè. Non, m pa bezwen okipe w. M bon. Ou konnen avan m te vin la, m te gentan aranje tout bagay. Ebyen ok. Dakò. M ap vini wi. Pa gen pwoblèm cheri, m ap tann. Dakò. Ok. Waw cheri, ou janm anvi la, si se pa ou menm m pa konn kisa m t ap fè non. Se vre? Wi m pa konn kisa m t ap fè non. Ou konnen m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avè w. Vin tann mwen la, m ap vini kounya. Vin tann mwen la kounya. M la, ou konnen m la cheri. Ok. Waw, fò m fè w bizou pou ou avan m ale. Pa gen pwoblèm chouchou. Pitit sa w fè m la? M pa fè w anyen non jiska prezan, se jis ou te mete m chita la lontan. Se kòm te di w tann mwen la, m ap vini touswit. An konsa depi m tann dat m la w tann ou lè w ap vini, w ap vini vre, w byen vini. Ou genlè fache. Kòman m pa ta fache a? E konsa lè moun nan anvi, menm non w ap mete sou moun nan lari a. Kòman sa? Se pa t ou menm la m te kite pou mwen, pou m ta jwenn mennaj mwen. M pa konn sa m t ap fè non. Non non gad on sezisman. M gentan pase wòch, sòs pwa tout bagay sa m gentan melanje tout ansanm. Fò w ta di yon labouyi m fè m bay bay m ap tann ou la kounya ou al jwenn mennaj ou. Ou wè apre sa, ou pap janm fè sa ankò tande. Kaba!